Gen anpil fi m konnen ki fè yon sèl relasyon, ki pa fè de an, ki pa fè yon dezyèm. Rezon an. Premye nèg li rankontre an tèlman maltrete l, tèlman trete l mal, tèlman di l sa l pa sanble. Li di, ou konn sa k pase? M pran moun sa. Genyen ki legliz, genyen ki deyò. M chwazi rete pou kò m. Moun sa yo konn fè sakrifis si yo pa ka travay nan yon biwo, si yo pa ka jere yon gwo pòs, avèk sa yo gen, yo konn met yon biznis sou pye. Yo konn bay bouda yo de tap. Konsa tou gen ki konn gen yon pitit. Li just mete fanm nan fanm li, li antre yon gason nan fanm li. Li menm yon sèl ka viv lan, li jwe wòl manman, li jwe wòl papa. Li di non, m ap pran swen pitit mwen pou jis Bondye retire lavi m, m pa bezwen gason ankò. E gen anpil moun, de bèl fanm byen kanpe ki fè vi yo aprè yon kou, aprè yon premye mennaj yo, sa yo fin sibi anba l ki pa janm pran gason ankò. Ou konprann kisa k fè sa? E nèg ki te maltrete w an, n ap di m, ka gen bon gason, gen bon gason ayisyen, men sou chak 100 w ap jwenn 2.